nan restoran. Valiz mwen toujou gen yon fouchèt, yon kouto, yon kiyè. Poukisa? M panse nan moun ki te pale anvan m yo te montre nou divès kalite fason moun ka pran sida. Se kontak san ak san. Gen sa yo rele janjivit. Si moun nan gen janjivit, malchans pou ou pandan w ap manje w glise. Sa ka rive w foure yon zo twòp nan gòj ou glise. Kontak san ak san w ka pran sida. Pou m pwoteje tèt mwen, kisa m fè? Depi m pa jwenn kiyè ak kouto plastik nan yon restoran, mwen rale zouti pa m ki nan valiz mwen, mwen itilize. Peyi isit, moun pa renmen enfòme, moun pa renmen li. Egzanp lan byen. Anpil moun ki lage yon papye nan men yo. Si m ta mande 4 moun pou yo leve kanpe di m papye sa k nan men yo an, ki sa k ladan l, san yo pa li l, l ap difisil pou m jwenn 4 moun ki di m ki sa k nan ti papye sa n ap fè van. Lè moun yo rive yon kote yo ba yo yon papye, yo fè l, yo fè van avè l, yo pa li l. Ayisyen, eskize m si m ap di sa, m se Ayisyen tou, eskize m se Ayisyen wouj, Ayisyen pa renmen li. E tout fòmasyon, tout konesans w ap jwenn, w ap jwenn li ki bò? Nan li. Tankou anpil lòt maladi, gen enfeksyon, gen anpil maladi moun ka fèt avèk yo. Sida a, li pa yon mit. Gen maladi moun gen, yo di se yon mit. Timoun nan konn alèji avèk yon dlo, li gen bouton k leve sou kò l, yo di konsa se dyab k ap manje l. Mitoloji a se kisa? Se tout sa yo di, tout sa yo ka eksplike ki pa gen yon reyalite, ki pa vrè. Anndan vodou ayisyen an, lè nou ale byen fon ann Afrik pou n al wè kisa prèt vodou yo te konn fè, yon aksidan, yon fwa nan vi a, sa te ka rive, yon moun gen yon maladi ki ba l tout sentom tankou lè yon moun gen sida, men poutan li pa gen sida. Bon, gen legliz k ap fè moun priye, ki di w si w gen sida, vini, y ap priye pou ou, w ap geri. Bon, chak moun gen lafwa pa l. M pa rantre nan lojik sa. Men grenn bagay, jodi a, m panse se mwen ki dènye entèvenan sou koze sa yo, ke m anvi di chak moun ki la. Se, jan l ekri nan mayo k nan do mesyedam sa yo, sida pa mit, sida pa vodou. Lè yon moun atenn ak maladi sida, anfèt, lè yon moun pran maladi sida, jan doktè a sot di, jan enfimyè di, jan tout moun ki pase la di l, se pa yon fatalite. Lè w gen sida, se pa ka ougan pou w ale. M sonje, m t ap travay yon kote, gen yon moun ki malad. Chak lopital l ale, paske l pa jwenn yon solisyon ak maladi a, li di se dyab k ap manje l. Sa l fè, li ale kay vodou. Lè l rive kay vodou, l ale kay ougan. Nan ale kay ougan, li mouri. Ki sa k pase? Moun nan pa konnen medikaman w ap pran, jan enfimyè a t ap di a, yon moun k ap pran maladi pou sida, li dwe manje. E maladi a, li gen yon kantite, li gen yon dozaj, gen yon valè medikaman pou moun nan pran pandan yon nonb de jou pou l jwenn rezilta. Pafwa nou tèlman prese nan peyi isit, nou bezwen rezilta rapid. Depi moun nan malad, li pran 3 jou ap pran medikaman, l ta vle konprann pou l jwenn gen solisyon. Jan enfimyè a t ap pale de sistèm ki defann kò a, sistèm ou an ka gentan tèlman pran frapman ak maladi a, medikaman w ap pran li bezwen anpil tan pou l rekonstwi, pou l rekonstwi baz sistèm ki defann kò la. Paske misye pran medikaman, li wè anyen poko mache, li al ka ougan. Nan al ka ougan, al ka ougan, menm ougan an pa ka konprann sa l genyen bon. M pa vle vin deranje pèsòn moun ki la ki se fanatik ougan, eksetera.